Gen anpil moun konn twouve ke mwen menm ak madanm mwen nou gen anpil kouraj. Men fò m di nou ke nou pa gen anpil kouraj non, paske nou konn kriye tou. Moun pa wè sa, men nou kriye paske nou sonje misye. E nou pran li, nou aksepte bagay la paske nou di ke olye nou gade ke misye travèse, nou di pito ke misye te ba nou 41 an nan vi l. Donk mwen se yon onè, se yon privilèj nou te genyen pou nou elve misye, pou nou ba l edikasyon, pou nou ba l de valè ke l mete nan mesaj mizik li yo, pou l transmèt, pou l bay limyè, bay lanmou a tout Ayisyen. E sitou nou te montre l pou l renmen peyi l. E m panse ke nou wè sa nan tout mizik li yo. Tout kote l prale, drapo a sou do l oubyen mare nan tèt li. Keseswa gwo fèt li prale, li se yon Ayisyen li ye. Misye renmen tè a, e se yon tè pou nou tout renmen. Se yon tè ki ekstwòdinè, se pa yon tè raz, se yon tè espesyal. E nou gen pou nou wè sa tou dayè, paske sèl bagay m ap mande nou, kòm se laprès, m konn ap gade souvan anpil moun kòmsi Ayiti, yo poko wè sa k Ayiti a, daprè mwen menm. Men mwen m konnen Ayiti a se yon gwo, gwo, gwo peyi, se yon gwo nasyon ke l ye. E fò n fyè ke se Ayisyen ke nou ye. E pwopaje lanmou, pwopaje limyè, pwopaje tout bèl bagay nou konnen sou peyi a, paske se yon peyi, pa gen lòt peyi konsa ke Bondye fè, daprè mwen, m pa konnen. Paske se yon peyi, nan 15 minit, 20 minit, ou al nan frechè, nan 15 minit, 20 minit, gon tan, nou te nan lanmè. Donk, se pa tout kote nou konsa, nou konn sa. E nou gen de fwi, nou gen yon pakèt bèl bagay nan peyi a. Kenbe yo, fyè de yo, pale byen toujou de peyi nou, pou peyi a vin pi bèl. E dayè, mwen kontan ke le 16 la, n ap nan Plas Bwaye pou n al tande, m ap tande mizik Mika yo, e fè atansyon anpil a mesaj li yo. Paske misye di anpil bagay nan mizik li yo. M panse ke si n tande mesaj yo, ke n aplike yo, n ap vrèman gen yon pi bèl peyi ankò. M remèsye n ankò yon fwa, e mwen menm, jan m di a, fanmi Benjamin an, se sa misyon nou, se sa l ye, se ateri eritaj misye pou jèn k ap vini yo, pou yo gen de valè donètte, dentegrite, de lanmou pou tout moun e pou peyi yo an patikilye. Mèsi bokou. E sa plis k on plezi pou mwen paske Mika, eksperyans mwen ak Mika, li depase 20 tan a Monreyal. Nou te menm nan yon djaz ansanm ki te rele Ekstaz. E Mika se yon nèg ki entans nan tout sa l ap fè. W ap toujou wè Mika toujou ap swe paske misye se yon nèg ki entans. Lè l monte sou stage lan tou, l p ap desann. Ou konprann? Donk m panse ke sa m apresye le plis se solidarite familyal ki fèt otou de espri sa ke nou menm nou rele Mikaèl ki te vin pami nou. M panse ke anpil medya la jodi an, sa m ap di, m ap di konsa ke pa kite se lè atis nou yo, mizisyen nou yo, de moun ki vrèman, tout moun enpòtan, men gen de moun ki vin fè de misyon espesyal pami nou menm, pandan yo la ansanm avèk nou an, dans la chair, ba yo tout merit yo, tout sa yo merite, e m ta renmen chak fanmi ayisyen fè sa otou de mizisyen yo, de moun ki enpòtan nan fanmi an, pou yo kontinye onore yo, paske nan espirityalite pa nou an, nou pa di moun mouri, nou di moun travèse. E pati ki di laissez les morts ensevelir les morts, n ap kite l pou yo. Nou menm, moun pa nou yo, lespri pa nou yo, fò n kontinye onore yo, paske se yo menm k ap ba nou fòs pou n kontinye lite, pou n kontinye fè tout sa n gen pou n fè sou tè a. Li trè enpòtan e pou mwen, franchman, se plis k on plezi. E m kwè Mika kote l ye an la, l ap swiv tout bagay. E li kontan anpil, e m panse ke li renmen Ayiti anpil, menm jan avèk anpil nan nou menm. Se on nèg ki renmen, renmen Ayiti depase. Donk m panse ke li fyè kote l ye a. Très, très contente d'être retournée chez vous. Je remercie encore toute la famille Benjamin pour cette opportunité. Ça faisait longtemps que j'étais pas venue. Et de vous voir tous et dans des conditions comme celle-ci, c'est vrai que 3 ans plus tard, ça, nous, on est encore très, très mal à l'aise avec ça. C'est quelque chose qui nous a tous touchés au-delà des frontières haïtiennes. Sachez que toute la population guadeloupéenne, martiniquaise, tous les collègues, on a vraiment été très touchés par ce qui s'est passé. Pour nous, c'est vraiment une tragédie. Et je ne peux qu'être heureuse d'être parmi vous pour célébrer la mémoire de Mikaben. Quelque part, je représente un peu la Martinique et la Guadeloupe aujourd'hui et tous les collègues. Et je suis quand même très heureuse surtout d'avoir eu l'opportunité de travailler avec ton frère Lionel, ton fils, Monsieur Benjamin, et puis de voir à quel point À travers les réseaux sociaux, je constate que zò enmen Mikaben, zò enmen fò. Et je pense que le projet de Mélodie, c'est quelque chose qui est très fort et qui reste vraiment en l'honneur de la mémoire de Mika, qui est pour la paix et qui a toujours été pour la paix. On a beaucoup parlé, lui et moi, comme ça. On parlait très positivité, on était très dans la positivité, de voir comment le pays pouvait aller mieux et tout ça. Il était à fond de ça. Et aujourd'hui, tu as la possibilité, vous avez eu cette opportunité cette année de faire le concert gratuit. Je considère que pour moi, il faut qu'il y ait plus de monde que prévu ce jeudi, à partir de 6 heures, pour célébrer Mika ensemble, chanter toutes les chansons qu'il a composées, mais qu'il a chantées, mais qu'il a aussi composées. Et merci encore de me recevoir. Et m ap espere nou ka pase yon bon ti moman jedi, men aprè sa kanmenm. Mèsi. M rele Zoe Dollars. Mika se te yon bon zanmi m depi m piti, depi lè m te rete Ayiti. M te lekòl NIS, Mika te konn vin chache m, mennen m kay DJ Fanfan, mwen kay Full Blast. So, Mika te toujou sipòte m depi m piti nan mizik, jiskaske m kite Ayiti, m ale Amerika, m kòmanse ap fè mizik lan pi byen, epi yo vin siyen m, but li te toujou kontinye sipòte m, ban m anpil sipò, li rele m, li ban m ide pou m fè mizik, li rele m, li voye beat ban mwen, so nou toujou ap pale, nou te kenbe amitye a very close. So, apa de mwen menm ki te yon gwo fanatik Mikaben, nou vin fè zanmi pandan m vin granmoun nan bagay mizik lan. So, m byen kontan dèske m te fè yon featuring avè l. Malerezman, n pa t gen tan pou n fè plis mizik, but toujou, Mikaben te toujou sipòte m, menm jan m sipòte l lan. Depi m gon bagay li Miami, li pase bay, menm si l vin nan studio a n pa fè ankenn mizik, li still pull up sou mwen. So, m byen kontan dèske yo chwazi m pou m vin la pou m reprezante l, paske sa k te pase a fè m mal anpil. Jiskaprezan, gen de fwa m just kanpe lakay mwen, m ap panse a Mika, m di damn. Gen de mizik m fè m di, Mika t ap byen sonnen sou sa, li t ap frape l. Se yon zanmi m ki vrèman talented. You know, m respekte l anpil and m respekte fanmi l. Papa Mika se yon lejann li ye pou nou tout. Ou menm tou, toujou, depi Mika fè nou rankontre, nou toujou sipòte m. So, I'm glad to be here. Mèsi. Vrèman kontan paske m la. Thank you. Merci beaucoup. Bon, Mika, m panse ke mwen menm pèsonèlman m trè flate paske mwen nan mitan pil gran sa yo la. E m ap di yon bagay trè brèf, mizik, moun pa chwazi mizik, se mizik ki pou chwazi. E si se ou menm ki chwazi mizik, se sure ke w p ap rive lwen pa rapò a dekourajman, difikilte. E mwen menm mwen rele DC the package, Mika se t on full package. Mika se t on chwazi par la musique. E se sa k fè w wè, on moman w wè Mika konpa, on moman w wè Mika dancehall, on moman li nan reggae. Sa vle di ou gen yon Mika ki fè tout bagay depi l rele mizik. So se sa k fè w wè nan mizik ke m entèprete ki se Fè l fè lapli an, mwen di Mika still egziste otan de fwa mizik li ap woule. So DC the Package kontan pami gran yo. E wi Mika li travèse, men otan de fwa mwen gen mikwo nan men m m ap chante, m kontinye ap fè sa Mika t ap fè. Chak lè moun site non Mika, nou konn kòman yon foto enpòtan? Otomatikman ou boule foto yon moun ki mouri sou latè, ou prèske di l pa egziste ankò. Sa vle di Mika s on moun ki egziste chak grenn jou e kote l ye a l ap gade nou tout. So, ankò yon fwa, DC the Package kontan nan mitan nou e tout fanmi Mika yo. M pa gen pou m di nou kouraj paske depi nou la, se paske nou te toujou solid. Pa gon moun ki mouri paske l te malad, men li mouri paske l t ap viv. Ankò yon fwa, medya, m kontan wè nou tout. Le 16, nou tout ansanm, nou pral fè l nan non Mikaben. Merci beaucoup. E m salye tout medya ki fè deplasman. E non pa m se Wendy Lapointe. E m panse ke prezans mwen la, li vle di on pakèt bagay. Paske Mika, Mika te vle di on pakèt bagay pou mwen. Se sa k fè tou, chak ane k ap gen pou pase, se la pou m pa ta la, pou m pa ta patisipe nan legacy Mika. Paske m vle tire raj ke m te vle chante avèk Mika sou on stage, but sa pa t gentan fèt. E Mika ap toujou atis prefere m. Mika ap toujou, toujou, toujou atis prefere m. Mwen swete tout moun k ap fè deplasman pou ki vin bay Mika love e vin ba li lakè. Pa vin, pa vin, m pa vle tankou pou n deplase, pou nou vin kòmsi pou n vin tris paske Mika va mouri. M vle tankou e kòmsi pou n vin selebre Mika. E ankò yon fwa, Mika renmen nou, Mika te renmen peyi a e l ap toujou renmen peyi a, nou menm tou fè menm bagay. Tout aksyon nou ka poze pou n bay resiprosite a, but toujou fè l. Toujou fè yon bagay pou n montre ke n renmen peyi a menm jan avèk Mika. Mèsi anpil.